bebe, tankou timoun piti, Djena. Djena, gade, m pran baton tankou loko. Gade, Zoga, m pa konn nan kisa Zoga antre, paske m tande Zoga chèf. Zoga pa t akademi, paske ke politik konn ale a. Nan manje kay moun Zoga pran grad, kounya Zoga chèf. La yon baton nan men sèlman kwis poul. Atansyon, m p ap dakò pale de pitit mwen konsa. Manje kay moun. Bon Zoga sa li te chèf. Zoga pa t chèf non. Atansyon! Zoga pa pran don sa lwen non. Li pa pran l lwen. Li pran don sa pre. Imajine w, hein? Zoga kenbe m, Zoga arete m, Zoga bimen m. Se pa bon byen m ki sove m annapre. M pa t ap lage non. E bon byen m kèk mouchwa m site, m site, m site, m site priye epi m taye mouchwa m apre sa m ale wi. Kounya vi mwen. Ou wè nan kisa w lage m? Nan kisa m lage w? W ap mawon, mwen k lage w nan mawon? Vilbrun, ou wè la, lespri m pa anpè, konsyans mwen ap repwoche m. Ou wè si w konprann pou vin pase m nan betiz la, w ap pase yon move jounen avè m. Prele lèbrèt, m al met kolan ankò. Fina, kesyon kriye a m vle w fini ak sa ok. Paske nan moman m vle w met tèt ou an plas pou w planifye bagay yo lòt fason. Men sa m vle w fè. M vle ke moun ki ap papa timoun nan pou chita pale avè l pou planifye yon seri de bagay. Ok? Se pa kriye ki pral rezoud pwoblèm yo. Tout sa k pase yo, yo gentan rive deja. Nou pa ka efase yo. Men sèlman nou ka eseye gade si genyen ke nou ka eseye korije. Ok? Wally, ou si ke se yon bon desizyon? Èske ou p ap fè jalouzi? Jalouzi pou kisa? Men, ou di m mete tèt ansanm avèk papa pitit la. Wally, m pa kwè w ap aksepte sa vre. Sèlman si w pa ta renmen m ankò. Fina, m pa vle w di ke m pa renmen w ankò. Sa p ap fasil. M p ap di sa p ap janm rive nan vi m non. Men, li pa fasil. Lè m di w pou pran, ann di, kontak avèk moun ki pral papa timoun nan, se paske m pa vle ke timoun nan pral soufri. Rezon, timoun nan inosan nan sa k pase yo. Ni mwen menm ni ou menm nou pa ka prive l de lanmou papa l. Menm si ke ou se madan marye m, pou le moman la nou gon eka, men si sa rive ke lanati aksepte ou ansent pou yon lòt moun, ou panse ke mwen ka mete kòmsi mete baryè antre ou menm e moun ki pral papa pitit ou a? Men m panse lanmou pa w la ap sifi pou li. Ban m di w byen, lanmou bòpè oubyen lanmou m pa konnen pou yon timoun, li p ap janm ka ranplase sa papa l ta dwe ba li. Alò m ap pale pou yon moun ki se yon bon papa. Oke? Yon bòpè ka fè tout sa k depan de li menm pou ke timoun sa jwenn yon bon lanmou, men l p ap janm ka ranplase papa l. Jamè. Men sèlman sa m vle w fè. W ap gen pou w pale avè l, men w ap pale avè l nan yon limit. Se pa di ke m pa di m p ap jalou. Wi, m ap jalou. Yon moun ke w renmen, renmen vrèman ak tout kè w, nenpòt ti bagay ka rann ke w fè jalouzi pou li. Men, si w ap pale avè l antanke papa pitit ou, donk, gon limit. M pa di w al nan relasyon avè l. Men, ou ka gen dyalòg kijan ke nou dwe elve timoun nou, yow, m pa gen pwoblèm ak sa. Men kounya, si m jwenn ou nan yon pozisyon, donk m pa dwe jwenn ou, sa se yon lòt bagay. Kisa sa pase mwen jounen an? Ou pran m. Mwen Vilbrun wi. Ou antre m nan yon sòs ki pa gade m. Men ka dwe w, e ou ka dwe m. Men kounya la, ou vin mete m yon sikatris nan kè m. Kote de pitit mwen m genyen ke m renmen anpil abandone m. Vilbrun, si m janm panse te tenten sa w ta pral fè, m pa t ap janm apiye avè w. Men, tout sa m ap di mèsi anbisyon m ki te koz m tonbe la a. Ah, e pa tonbe tonbe sèlman ankò non. Ou pran gwo so. Vilbrun! Talè. Gade. Kon sa pase? Jodi a m pa pè ou non. Pa ban m remò. Jodi a m pa. Pa ban m remò. Jodi a m pa pè ou non. Sinon, m ap se bat. N ap byen wi. Jodi a. Bon. Vilbrun. Wè. Si m te gentan manje jodi a m t ap montre sa m t ap fè. Sa m te ka di w Vilbrun. Gade. Vilbrun. Jodi a si m te gentan manje. Sa mwen mal alèz Vilbrun. M t ap montre sa m t ap fè. Sa di. Ou rann mwen malalèz! Lage m kouri tande! Ou mete dozado a pitit mwen Vilbrun. Vilbrun, kwè m si w vle. An verite w anfas mwen Vilbrun. E tout. Depi jou sa, mwen te chwazi pou viv pou ou. Koupe lanmou se pa sèlman pawòl dous nan bouch, se sakrifis, se kout zepòl lè lavi di. Lè mwen deside kenbe men w pou lavi, mwen te konnen ke w vo chak batman nan kè. Lanmou se pa sèlman pawòl dous nan bouch, se sakrifis, se kout zepòl lè lavi di. Fina, prezans mwen la jodi a ankò, se pou menm bagay la. M ta vle w pran yon ti kal tan nan tan w pou w eseye analize yon seri de bagay pou w wè si tout fwa mwen pa merite pou w padone m. Ann gade trè byen. Mwen sonje depi lontan lontan kòman w ye ansanm avè m nan zòn nan. Se salitasyon pa janm kanpe nan dyalòg. Se pa sèl avè m ou konsa. Ou ansanm avè nou tout, nou leve la ansanm. Pa janm gen yon bagay ki di, pa janm, m pa janm oze fè w yon bagay, menm yon jou. Se vre ke ou pa, m te ka di w ou pa yon zanmi pou mwen tou. Men, ou wè yon bagay fèt brik sou kou konsa, ou pa eseye poze tèt ou de kesyon. M ta vle w konprann mwen. Tande, mwen konnen ke ou fistre. M konnen ke ou gen yon fistraksyon anndan w. Mwen menm tou. M pa santi m alèz ditou, ditou, ditou aprè sa k te fin rive a. Men w konnen se pa konviksyon pa m. E ou menm tou, ou wè sa k rive yo. M pale ansanm avè w, m panse ke w konprann yo. Fina, jodi a, mwen vle ke ou padone m. Paske, m pale pou sa twòp. Please, eseye konprann mwen. Pa touche m. Ban m di w, eseye padone w lan, se yon bagay ki fasil konsa? Ou rantre lakay mwen, ou sanble avèk Waly tèt koupe. M fè sa m pa t dwe fè avè w. Kounye a, m ap mache nan zòn nan. Tout moun ap lonje dwèt sou mwen. Poukisa? Koz ou menm. Ah! Jamè! Ou wè m pa ka sanble ansanm avèk Waly. Ou wè Waly nwè, gad koulè m. Gad koulè m. E sa k bèl la, men gwosè tèt Waly, mwen menm m wè m pa konsa. M gen cheve nan tèt mwen. Nou vrèman diferan. Pa gen okenn resanblans vre. Ou di m ou wè m sanble ansanm avèk Waly. Se sa w panse. Ay, ay, ay. Lè m t ap fè sa m t ap fè a, se kòmsi m te wè se Waly k devan m. Anben oke, se pa Waly. Anben se la pou m montre w se pa mwen menm ki fè sa. Mwen pale ansanm avèk ou, m esplike w tout bagay. Se Pè Vilbrun ki fè tout bagay sa. Kote w pa ka konprann nan? Poukisa w pa mete w nan plas pou w konprann mwen? Fina. Kounye a nou fè konplo nou. M marye, mari m kite kay la. M ap mache nan lari tout moun se mwen menm y ap gade pa vre? Ban m di w, ban m di w yon bagay. M ap soufri. Ah, ban m di w yon bagay. Ou wè Waly, se yon moun ke m respekte anpil. E ou menm tou mwen respekte w anpil. Mwen sonje ke mwen te di w sa yon fwa deja. Nòmalman, malgre difikilte, nou okouran de tout bagay sa yo. Se la nou leve, se la nan zòn nan nou grandi. M konprann tout bagay, m konn wè tout bagay devan zye m. Malgre difikilte. Se Vilbrun, se pa mwen. Se Vilbrun, se pa ou. Kounye a ou mete, ou mete tèt ou avèk mesye sa, nou fè konplo pou nou kraze maryaj mwen, kounye a ou di m se pa ou menm. Bondye. Bebe, m swete w konprann mwen. Konprann ou nan kisa? Ou wè m ap di w sa byen. Ou wè lanmò pa pou mwen. Ou te mèt mouri. Ou p ap janm jwenn mwen pase kote w. Ou wè nan vi sa, gen de bagay ou fin fè. On sans w ap vin repwoche w. Gad kijan anbisyon m koz pitit mwen ap soufri. Se vre se pa mwen menm ki fè l a pwòp men m. Men se mwen k te vin a ide a. Si jodi a dlo nan je pitit mwen, se mwen k koz. Malgre tout sa m te ka fè kounya, m pap jwenn padon devan pitit mwen. Kounya de sèl pitit la m genyen, toulède vire do ban m. Pa gen espwa ankò. Pa gen pèsòn nan lavi ankò. Se yo te tout espwa m. Men anbisyon pa m te plis ke mwen. Koz m al pale avèk Vilbrun, men kounye a l met on dlo nan je m. Kè m pa janm kontan. Yonn nan pitit mwen pa janm vle konprann mwen. Malgre m leve m al andeyò. Men konsyans mwen pa anpè. Fin rive nan moman, m pa wè lòt chwa. M a pral yon lòt kote, m a met fen nan lavi m. E humm mwen menm ou wè se kouzin mwen Fina ye, si ou tounen map kontan. E m tap renmen sa. Aah Nayou, tounen a se youn. M pa gen pwoblèm pou m tounen nan kay la, pou m ede Fina jan ke m kapab nan moman difisil yo. Men m ap panse leve chak jou pou m ap gad Fina nan zye m. Pandan ke mwen avè l t ap swiv tretman, nou pa t ka fè yon timoun. Bridsoukou pou m wè vant li ap monte. Yon bebe l ap pote pou yon lòt moun. Pandan mwen menm ki envesti pou m marye avè l. Pou m pase tout mizè sa yo, se pa pou mwen timoun sa ye. Men dèfwa nan lavi, gen de bagay ki fin pase, ou oblije reziyen w. Se sa k fè, yo toujou di dèfwa, pran kwa ou, mete l sou do w, mache ak li. Sa k pase a, se papa m ki koz. Aha. Se pa ak tout konsantman l ke l te fè l. Ebyen, se rezon sa ki fè m aksepte pran tout sa k pase yo, mete l sou do m pou m retounen al jwenn madanm mwen. Men sa pran ti tan pou ke mwen konprann ke l pa t dwe fè sa. Mwen konprann ke aksyon k pase a, se pa li k ta vle sa. Men, retire l nan panse m pa osi fasil. Wi kouzen, jan w panse a, li bon vre. Dayè ni m pa ka di w, dayè m konnen w pa t renmen bagay sa depi lontan, afè fè moun retire timoun. Oh, jamè! M te toujou di sa, le jou ke m ta konnen yon moun fè sa, Si l fè adwat, m pap janm pase adwat sa. M ap fè agoch. Paske yon timoun se yon inosan ke l ye. Lè w retire l, pito w te tiye yon granmoun ou pa tiye yon timoun nan vant. Se pa li ki te di w vin mete l. E anplis de sa, timoun nan, ou pa konn kisa ke l ka vin ye demen nan sosyete a. Vo mye ke w fè l. Menm si ke w pral soufri avè l. Men si l viv demen l ka se li k prezidan. Kapab se li ki medsen pandan w malad ki pral sove w. Yon timoun se yon lajan sere. Wi, m konn sa. Men, se vre ou di w ap nan kay la ansanm avè l, ou pa nan koze fi ak gason avè l. Se ou menm ki pral konn sa. Se ou menm avè l k ap konnen nou nan kay la, nou pa nan koze fi ak gason. Men antouka kouzen, ou fè yon bon chwa. Tounen al jwenn Fina se meyè solisyon an. E kounye a m kontan m ap wè souri kouzin mwen an. M pa gen kado pou m ba ou, men antouka, mèsi. Ebyen ok kouzin, Mwen tande sa w di yo. Ban m ale. N ap wè. Ebyen oke kouzen. Dakò kouzin? Dakò. M te kontan wè w. Wi. Kounya, kè Fina ap kontan, li pap nan kriye tout lasent jounen ankò. Dieuna, non, pa tiye tèt ou. Lè w fè yon bagay, se aprann mande padon. Tiye tèt ou pa solisyon an. Al kot pitit ou, mande l padon. Dieuna, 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 non. M ap chache jwenn pitit mwen pou m ka pale avè l. Dakò. Te gen yon rèv nan kè m, yon fanm ki pa janm mouri.